Kote mesye Voltaire di sa, se nan espas menm kote yo te jije ansyen chèf gang Amaral Duclona. Amaral Duclona. E gon bagay m pral, gon kesyon m pral, gon kesyon m pral poze la aswè a, m panse n ap reponn. Èske sou Martelly, Lafrans pa t mande pou yo voye Jean Bertrand Aristide an Frans nan kad pwosè Amaral Duclona? Pwen dentèwogasyon, c'est une question, m ap retounen sou sa. M ap retounen sou sa. Non men, Henri Guerrier, se la m di w, e se la nou gon devwa pa rapò avèk etidyan, pa rapò avèk viktim yo, paske nan 20 tan, nan 30 an, si n pa repare sa k fèt la la a, e moun yo pral repete menm bagay la ke gang kòmanse apati de 2010. Donk nou mèt boule tout achiv yo, dayè nou ka al pi lwen, nou mèt libere tout moun yo t arete ant 2004 e 2010 pou afè gang. Sa k sove yo, nou mèt tout di yo, yo lib. Donk se la ankò yon fwa, pafwa, m ap mande m èske otorite yo mezire enpak deklarasyon yo. Alò gon bagay m konstate pafwa, lè yon moun ap pale ann Ewòp oubyen nan yon peyi ki lwen Ayiti, li prèske e parèt ke sa moun, sa peyi kote li ye a, sa moun sa yo ke l ap pale. Epi l bliye ke la teknoloji ojodwi, a la minit menm ke w ap pale a, le monn antye gentan tande sa w di a. Donk, e mwen panse se ekstrèmman grav, e se odela de kesyon politik la, e gen de fè ki retni atansyon m. D'une part, deklarasyon an fèt kote menm ke Lafrans temwen ke atravè pwosè Amaral Duclona, pa bliye ke Amaral Duclona te arete an 2009 Sendomeng, Repiblik Dominikèn, e se lè sa ke n ta pral aprann ke l te chanje non, Henri Guerrier te nan tribinal la Sendomeng, Alerte Haïti te prezan. Donk nou vle di moun yo ke nou temwen, nous avons été des témoins privilégiés. E te fè efò tou pou n te temwen. Paske n te vle konnen verite a. Trè byen. E Amaral Duclona, m gen foto yo, e Henri Guerrier, e ou nan tribinal la, w ap swiv de prè, se pa moun k ap vin di w. Alerte Haïti te la, prezan, n ap swiv. E Madam Lamur, ki te reprezante gouvènman ayisyen an osen di konsila Dayiti e a Sendomeng, te prezan, t ap asire tradiksyon pou Amaral Duclona, e se lè sa ke n ta pral aprann ke d'un côté sa mère était Jolicoeur, son papa était Duclona. Donk misye te bay tèt li 2 non, Amaral Duclona ou Berton Jolicoeur. Berton Jolicoeur, wi. Donk sa se, m ap pale w la de 2009. E pou sa yo te arete l yo, se te de fè ki te remonte a 2004, 2005. Jean-Claude Bernard Lauture an 2004, epi le consul Henri Moral, don pitit li fè film sou kesyon kidnaping nan. Paske sa te make l anpil, lanmò papa l ke n bliye, e imaj ki t ap sikile yo, pa bliye alepòk pa t gen rezo sosyo, men nou te aranje nou gras a teknoloji ke nou te genyen tou alepòk pou n te montre moun yo orè kesyon kidnaping. Èske n pa ta ka remonte un tout petit peu plus haut, et peut-être 10 ans avant, en 2004, 1994 et 95, e lanmò Christine, e relasyon gang nan Site Solèy, etc. M pale w de sa, se pou montre w ke menm kote deklarasyon an fèt la an Frans, an Frans temwen ke jisteman paske istwa gang nan te fèt nan tribinal la. Jisteman. E Amaral Duclona te fè de deklarasyon ekstrèmeman anbarasan pou otorite alepòk yo, e se la m ap anchene sou sa w di a, ke otorite fransèz yo te mande prezidan Martelly alepòk pou yo te, se prèske, le mot n'est pas fort non, entre guillemets, livre yo prezidan Jean Bertrand Aristide ki te enpòtan pou jijman an. E ban m di moun yo sa, si yo pa t konn sa, Lafrans te mande Michel Martelly fòmèlman pou l voye Jean Bertrand Aristide nan tribinal an Frans. E Martelly pa t dakò. Sa yo rele an eta. An eta. Bon, Reginald, Reginald, ou gon enfòmasyon konsa, ou pa, gad kilè ou resi pale de li. Non men tande, ou konn sa k rive Henri Guerrier. Se sa k fè ke mwen toujou di, e ne plus faire partie d'un gouvernement ne signifie pas qu'on est libéré de l'obligation de réserve. Gad kilè ou vin ba yon enfòmasyon konsa, Regi. Sepandan, sepandan, gen de fè ki montre w kounye a la, n ap falsifye listwa. E se yon obligasyon, se yon devwa ke mwen menm ke m gen, antanke sitwayen, antanke moun ki viv dè evenman douloure nan peyi sa a, pou nou di halte la.